Bagay la pral grav wi. Ou kaka mesye, m pa fout di misye kote l wè m pa manyen l. Aujourd'hui aussi, c'est Ou wè jodi an? Monchè, ou konnen mwen renmen w. Oh, oh. M pa vin fè moun yo kouri la non. Ah chéri! Oh, oh. Sa w konnen, sa w gen yon move konsa, ou tankou ou won. Sa w gen yon move tankou kong nan. Ou pa konnen non. Ou konnen se lonbray nan sans 3, hein? Hein, ou se bèl ti vyann. Oh, chéri, ti wòb sa bèl, fè m plezi. Oh, pourquoi, ma chérie? Écoute-moi, ma chérie. Aujourd'hui, c'est ma grand jour pour nous tous les deux. Je t'aime, baby, à la folie. Ou wè jodi an? Si tu veux, je veux vie, je veux faire ma vie, mon vie avec toi jusqu'à date. Ki mòd fransè sa yo? Ok baby, si tu pas kwè que je t'aime, donne-moi la chance pour je suis prouver toi ça. Tiens, ma chérie. Oh, oh, sa l ap ban m sa bouch mwen? Oh, baby, pourquoi tu dis ça? M pa ka bout mesye. Sa k ap pase la? Nèg Jeremi pa konn tonbe sou tè moun non. Sa se pa Zazi? Se o! E pa Zazi ap fè pale nèg andeyò yo mal min. Zazi vini se flè l ap bay fanm. M pa kwè. Sa vle di cheri ou pa p renmen avè m. Zazi, sa w fè konsa menm? Eh, depi maten m ap chèche w, kite m pou kont mwen. Ou vini e flè w ap bay fanm, sa k pase konsa? Bon, m renmen l. Ou renmen l? Li pa janm vle renmen avè m non. Genlè poko menm ta bon medam. Li pa son dal mizè la wi. Oh, pa fè m sa mesye. Konsa m te fè. Si Zazi pa ka peze deyò, m ap peze l. Konsa. Ban m fon ti kout koze non. Bon, fon ti kout koze. Ou konn koze? Kòman si m konn koze? Enben, pale avè m pou mwen. Kòm m konn ou gen fransè anba dyòl ou, w ap met fransè sou li petèt la. An frape pwoblèm pou m pa w. Ale. Fè sa, fè sa. Bonswa. Yo pa di bonswa, bonswa. W ap pran pòz zuzu la, tan fanm zuzu renmen kaka santi. W ap vin bay, kisa w ye? Cheri, m renmen w, m renmen w, ti tomat tankou w, yon ti tomat tankou w, bay. Lage bèf la nan savann nan non cheri. Kite m manje zèb ou non. Hein? Ou gon vye ti kawote e chwal k ap kaka sou li, ki lage m ladan l? Sa w di cheri? M konn keyi zwazo avèk kòbya sa yo wi. Ou pa menm ki konn keyi zwazo? Anvan m renmen ansanm avè w, pase m espwa m ap renmen ansanm avè w. Ban m gat nan djòl ou m wè si m pa yon chenèt kreyòl. Sa sa? Pase m ale lè m ap fè lanmou. Sa te pi bon pase lòt la wi. Sa k pase? Sa k genyen? Mawozo. E fout manje w ye?